An nou fon ti pale de 3 jou jèn nasyonal ki va genyen nan dat sa yo. Nan dat 4, 5, 6 jiyè 2025 lan, pral genyen 3 jou de jèn nasyonal. 3 jou de jèn pou tout peyi Dayiti. Semèn dènyè la, nou te resevwa kèlke misyonè ki te sòti nan Federasyon Pwotestant Dayiti. Nou te resevwa yo nan depatman dè Nip, presizeman nan legliz Nazareyen de Sen Michèl di Sid, ki dirije pa Doktè David Eliassaint. Nou te resevwa misyonè sa yo ki te gen mesaj sa ke Bondye te ba yo pou ke yo t ale nan 10 depatman peyi Dayiti a pou yo t al bay mesaj la. Mesaj la se kisa l di? Se yon mesaj de motivasyon, se yon mesaj kote ke Bondye mande tout pèp ayisyen an pou yo ini yo, pou yo desann yo, imilye yo, vini devan l avèk bi sa yo. Premye bi ke nou genyen, bi de priyè ke nou genyen pou ke nou al priye Bondye, ebyen se pou nou mande Bondye vini kraze otèl satanik, ebyen premyèman nan lavi nou, dezyèmman nan fanmi nou, nan anviwònman nou, nan legliz nou, nan m pa konnen, nan travay nou pou Bondye vin kraze otèl satanik e nan tout peyi Dayiti a pou ke Bondye desann vini kraze otèl satanik nan lye touristik nan peyi Dayiti yo, nan yon seri de kote ke yo dedye yo a dyab la pou Bondye desann vini kraze otèl sa yo. Priyè sa yo pa bliye yo bezwen fèt an tout imilite. Yo bezwen fèt avèk ebyen priyè de konfesyon e nou bezwen e kòman m ta di sa fratènize nou pou nou rekonsilye youn avèk lòt pou n al devan Bondye. Pou priyè sa reyalize, si nou pa pase pa priyè de konfesyon, li pap reyalize. Fò nou konfese, fò nou regrèt eta nou. Fò nou regrèt sa nou fè ki pa bon devan Bondye yo. Fò nou dakò nou fè anpil vye bagay devan je Bondye, ebyen nou rekonèt yo, nou vin desann nou pou nou mande Bondye gras li nan lavi nou. Dezyèm bi de priyè ke nou va genyen, nou va priye pou nou mande Bondye voye Sentespri l kapab vin renye sou tout peyi Dayiti. Ou menm pèp ayisyen ki nan dyaspora, tout kote ayisyen ye, ou konsène nan 3 jou de jèn sa. Se yon 3 jou de jèn, ebyen ki pou, m pa konnen, ki pou ki dwe motive lespri w depi anvan dat la rive, depi jodi an kote n ap pale la, pou jiskaske dat la va rive ou sipoze motive pou fè 3 jou de jèn sa yo devan Bondye pou n kapab jwenn yon rezilta pou peyi nou. Nan twazyèm jou a, nou va kominye ansanm, nou va manje ansanm e nou va vrèman fè yon nouvèl alyans avèk Bondye nou an. Sou tèt peyi a, nou va gen yon nouvèl alyans sou peyi Dayiti avèk Bondye. Pou sa fèt, menm jan